Mesye, gen yon bagay, bagay sa terib nèt wi mesye. Misye pa janm pa pou wè li menm. Pandan m al lopital la, m al wè marenn mwen. M wè yon manman ki pran yon timoun li fè l ansanm ak yon siwèl nan men l. Oh! Menm doktè a te di, yo di papa l ye, yo di papa l se yon bòt maton. Djo, pandan w ap di sa lopital sa, nan menm lopital sa, gon dam, gon fanm ansent ki mouri nan lopital sa. Manzè mouri, a pitit la tou nan vant li. Te kwè yo fè antèman manzè, bòs. Te kwè apre 9 mwa manzè akouche anba tè a. Wouch! Woy! Ah, se toujou ap bay moun vye bagay menn. E sa m rayi a misye a, li ap pale verite avè l, li toujou ap pran pòz fache menn. Enben ok, ban m di w konsa, ban m di w non. E si m di w avan pandan m ap sot andeyò, pandan m ap sot andeyò sou yon machin menn, m pa t ale a moto a menn. M rive, pandan m sou machin nan wi menn. Lè m rive lakay, lè m rive lakay mwen, m wè m te byen lonbraj mwen, m tounen al dèyè l lakay la. Shit! Baba!